Men lefè ke m pa voye non, yo te gen pou fè konsèy dè minis, yo bloke konsèy dè minis lan pou te valide kesyon an, pou te pibliye l. Yo t ap fè l yè, yo pa fè l, jodi ankò yo t ap fè l a 11 è, yo pa fè l paske Larisi pa dakò. Mwen anbasadè a rele m, li di m, voye moun nan konsèy la. M di konsèy pa nou an te gentan fèt, m p ap kraze l. Men vi Larisi se yon alye si mwen, maten m reyini yon òganizasyon ki pwòch nou, m te rele anbasadè a pou pale avèk òganizasyon yo. E kounye a, nou fè, gen òganizasyon k ap voye non, men nou Pitit Desalin nou p ap voye. Men kounye a fò m te rele nou, pou m te pale avèk nou, se sa. Senatè. Wi, wi. M sot pale, m ka gen yon 30 minit m pale ak anbasadè Larisi Venezuela a. Wi. Li fè m pale avèk anbasadè Larisi nan Loni, ki nan Loni an. Nèg yo di non, yo pa vle n patisipe nan caricom. Ke yo menm, y ap met veto nan caricom, sou bagay caricom. Se sa anbasadè Larisi Loni an di m an pèsòn, se sa e anbasadè Larisi Venezuela a di m. Li te sou liy nan tou. Ok, egzakteman. Ebyen nou menm, anbasadè ki Kiba a, m pale avè l anpil e yo kominike avè m. Non, non, non. Sa k Venezuela ak sa k Larisi e sa k nan Nasyonzini an, yo di non. Ok. Pozisyon ofisyèl Larisi ba l li menm ki nan Nasyonzini, se batay kont caricom nan, paske yo pa vle caricom nan. Yo di m chak fwa y ap mande enfòmasyon sou caricom nan, yo pa janm ba yo okenn enfòmasyon sou caricom nan. Ke yo pa dakò. Ebyen mwen menm, m byen kontan se pa Pitit Desalin ki angaje nan bagay sa, m te mande l, m pa ka angaje paske m gen kondisyon m ladan. M ap fè yo pale avèk yon òganizasyon ki ka voye moun. Paske yo di se yo menm ki bloke pwosesis lan. Lefè ke pwosesis lan. Ebyen, men, kite yo bloke l. Men si l bloke, se an favè nou l bloke. Nou pa ka apwouve l pou yo. Kounye a, non, kounye a sa m fè, m te fè yo pale avèk yon òganizasyon ki ba yo yon non. E se sa ki fè, m t ap eseye rele w maten an, m te di w sa. Paske nou menm, m pa pral fè bak nan kesyon konsèy nou kreye an, e m p ap kraze l, m ap kenbe l. Non, men kounye a, nou bay caricom nan lejitimite. Nou bay lejitimite. Yo te bloke l pou nou, nou debloke l. Desalin pa voye moun. Non, men ou pèmèt yo pou yo voye yon moun. Ok. Yon, non, òganizasyon ki voye moun nan toujou pa gen gwo pwa. Antouka, sa k fèt la se pa Larisi. Larisi pa nan anyen. Ou mèt kwè m si w vle, Larisi pa dakò e l pa vle. Ebyen, se yo k kominike avè m. E Larisi di l ap bloke pwosesis la. Li di l ap kanpe l. Li di l ap bloke l. Li di l ap Bon bagay. Ok. Bon, si lè ale, Eben, ban m fè sa, se wi, epi yo retire veto sou li kounye a, yo pa kite l pase. Bagay la, li p ap bon pou ou ditou non, l ap lèd anpil pou nou. Sa m panse, senatè, ou konnen mwen avè w nou toujou fran. Wi, nou fran, nou gen pa. Mwen avè w n ap separe. Non, non, pa di l konsa. Wi, n ap separe, senatè. Pa di l konsa. Non, n ap separe. Fò m ba w verite. Pa di l konsa. M respekte w twòp pou m pa ta ba w verite. N ap separe. Ban m di w bagay. Pa di l konsa. Se pa nou menm, Suzanne, ki angaje nan bagay la. Òganizasyon ki voye nòt lan, m ka toujou mande l retrakte l. Li t ap pi bon si w fè sa, senatè. Si l pa retrakte l, senatè, mwen m avè w n ap separe. M p ap ba w manti. Nan non pèp la, m p ap fè E sa k fè m rele w anpil, anvan de sa m rele w anpil, anpil. M pa t ka jwenn ou. Ok? Chèf la, nou p ap kab pran sa, non. Nou p ap kab pran sa, fò l retrakte, fò l retire non moun li an. Jodi a la, se sèl jan. Sinon, kòman m pral parèt devan pèp la? Sa m pral di pèp la? Non, non, nou p ap gen pawòl. N ap lèd anpil. Anpil, anpil. N ap lèd epi. Lefè ke m pa vle divize avèk Larisi. Non, se pa Larisi li ye, m di w se pa Larisi, senatè. Moun ki ba w, moun ki di w li a, ou mèt di l mwen se. Menm si se yon anbasadè Kiba li ye, di l mwen di l e manti l bay, li pa pale nan non Larisi. Non, se pa, se, sa vle di gen plis lyen. Ban m ba w, senatè. Mwen menm mwen gen kontak dirèk, dirèk ak anndan an. Si w wè m k ap pale avèk moun nan Loni an, se ke m gen kontak dirèk, dirèk. M pa pale afè m pa di l, men m gen kontak dirèk, dirèk. Yo di m non, se pa vre. Egzak. Enben bon, kounye a, nan, gon pwoblèm. Maten an, m mete l an kominikasyon avèk òganizasyon ki t ap pale avè n yo. Èske nou konprann? Senatè, fò n retrakte. Metronòm, enfòmasyon, enfòmasyon pou nou. Wi. Ok, Metronòm, dènye Metronòm nan. Le parti Pitit Dessalines a déjà transféré le nom de son représentant devant le Donk, devan syèj o Konsèy prezidansyèl a la CARICOM, selon une source au sein de l'organisation régionale, selon notre contact, le parti Pitit Dessalines aurait pris cette décision à la demande du représentant de la Russie au sein de l'ONU et qui a insisté pour que la structure politique de Moïse Jean-Charles soit représentée au sein du Conseil présidentiel. Métronome. Ou ka voye l pou mwen? M ap fè sa kounye a. Ebyen, ok. Wi, m ap voye l pou ou kounye a. Ebyen, se sa wi. Tankou wè, Métronome mete nòt la deyò, mwen, m pa konn ki moun ki ekri pou Métronome. Ebyen. Le pli souvan, se patnè a pou toujou jwenn. Kòman rele patnè a? Guerrier Dieuseul. Se Guerrier Dieuseul? Guerrier Dieuseul. Antouka, senatè e DG, nou mete fen a tout antant. Wi, la ba. Non, non, m pa nan antant ankò. Guy, Guy pa di ba yo konsa. Non, senatè, fò m di w verite, m pa nan antant ankò. Guy pa di ba yo konsa, monchè. Non, prezidan. Prezidan Guy, kite m di w pawòl. An nou poko al konsa, dans la mesure où senatè a deside pran yon desizyon pou di li menm pitit Desalin pa voye moun. Nan oken ka m p ap trayi pèp mwen ni konfyans pèp mwen. Guy, Guy, w ale twò fò, Guy. Guy, w ale twò fò. Pèp sa ap manje nou. Pèp la ap manje nou. Se stil mwen. Nou konbyen n ap diskite yon bagay? Non, m pa kab, DG. Chèf mwen, m pa kab. M vrèman pa kab. N ap diskite yon bagay. M pa pran devan pèp ayisyen. Epi pou ale fò konsa, monchè. Non, non, tande, tande, tande. Gen posibilite jiska mentnan pou l korije sa k fèt la, senatè. Si sa korije, ok, antant lan fini. Si li pa korije, demen m ap pran pozisyon. Pa bliye, nou gen patnè pa nou. Lè mwen menm m gen yon peyi m gen lyen avè l, k ap kolabore avè m. Kounye a l pale avè m. Non, men peyi a di non, e pa vre. Peyi a di se pa vre. Mwen gen lyen ak peyi sa a tou. Li di se pa vre. Guy, se mwen menm ki pale avèk anbasadè a wi. M sot pale avèk anbasadè a Loni an wi. Sa pa gen inèdtan non. Se pa manti lè m te pale avè l. Non, m pa pale avèk anbasadè a. Non. Sa ka gen apeprè 35 a 40 minit. Ya, m pale ak anbasadè Loni an. Ok. Li di m non, se pa vre. Se pa pozisyon ofisyèl. Ebyen, vwala. Vwala. Tankou w wè nòt la, se pa mwen ki mete nòt la deyò. Ebyen, n ap retrakte. Ou konprann? N ap retrakte, n ap di yo se pa sa, nou pa la, nou voye bagay. Men fòk nou fè l. Sinon, demen mwen menm m ap oblije pale pou m di m pa nan antant ankò. Paske m pa pral wont devan pèp mwen. Non, n ap, mesye, la a, nou ap lèd. E dayè, si yo te bloke pwosesis la, donk se deja, se yon batay nou t ap genyen sou caricom. Men la, se. Si nèg yo wè yo pa ka bagay, se nou pou fè kont la bay. Bon, l bloke deja. Li deja bloke la. Kounye a, èske l libere la kounye a? Gade, pwosesis la p ap vanse. Se si nou te kraze konsèy nou an. M pa kraze konsèy nou an. Non, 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 non. Nou bay, nou bay pa, ou bay pa caricom nan lejitimite. Wi. Fòk nou retrakte. Non. Bon, fò m ale, m gon bagay m pral fè la, eskize m wi. Men pozisyon m se ke demen m ap kite antant lan, si demen a 10 è, e Pitit Desalin toujou gen manm li ladan. Ok, Guy. M oblije fè l, senatè. M gen respè pou ou, ou konnen m respekte w anpil. Mwen menm tou monchè, men m pa ka, m pa ka trayi pèp mwen. M pa pran pati a m angaje l nan yon bagay la. Eskize m, non pa di ke m fèmen non, fò m ale. Eskize m, fò m ale. Ok. Ok. Dakò, men m pa kab aksepte sa. Mèsi, babay. Moy, Moy, jere bagay sa. Amitye sa, lyen sa reprezante pou ou. Kote m ta pral kite amitye mwen ak nèg yo kraze pou bagay sa monchè. Non monchè, amitye sa ou konstwi la, nou pa ka detwi l. Guy pa ka deside si mwen menm avèk Guy. On pwoblèm kòmanse, m ap pale avè w. Ou pa ka di. Yon solisyon. Ou pa ka ale fò konsa mwen pou di w oh m kraze relasyon an monchè, ou pa ou kraze relasyon an. Kòman n ap pale? Moy, Moy. N ap chache solisyon pou n rezoud pwoblèm nan. Moy, ann chache solisyon an. Pou premyèman, fò w sòti yon nòt, pitit Desalin sòti yon nòt ke nou menm nou pa voye reprezantan. Mwen. Wi. Philippe anvan sòti yon nòt, pitit Desalin pa voye reprezantan l nan konsèy la. E pou fini. Paske, ou konn gen nèg isit ki fini, yo pa ka pran w tou, yo fini, se ou menm sèl ki rete kòm grenn lidè sa avèk. Egzakteman. Sa vle di ki òganizasyon angaje nan yon bagay. Se pa moun ki angaje, se pa pati a ki angaje. Non, tande, ou gon bann nèg bò kote w e Moy, ki t ap renmen al nan bagay, ki t ap renmen pa ka rete deyò, ki prese, ki pa ka konnen ke Lavalas p ap ba w chans, lè w antre nan mitan l la, e manje yo pral demanje w. M ap rele w. Men, se, kote w antre nan mitan Sweet Jean, w antre nan mitan e, e, e. M pral fè yon reyinyon, m pral fè yon reyinyon, m ap rele w. Ok frè m, ok frè m, dakò.